komite ki pral dirije OCN, paske nou konnen OCN te toujou sou tèren an, donk nou pa vle rete endiferan. Donk se nan optik sa a ki fè nou reyini avèk laprès. Donk nou di mèsi avèk laprès ki la a, laprès pale, ekri, televize e an liy tou. Donk m ap prezante nou nouvo komite ki nan tèt, ki pral dirije OCN nan. Gen Doktè Dalineker Duvelsaint ki se kowòdonatè jeneral. Nou gen Mèt Jordany Anilus ki se kowòdonatè adjwen. Nou gen Dickenson Saint-Fleur ki se sekretè jeneral. Nou gen Jacques Pierre ki se sekretè adjwen. E nou gen Mèt Ogenson Belance ki se pòtpawòl nimewo 1. E nou gen Labonte Ferdinand ki se pòtpawòl nimewo 2. Rachine Richemond, eskiz-mwa, delege. Nou gen Norky, delege adjwen. Nou gen Edner Philius, trezorye. Nou gen Mèt Eddy Raymond, ki se konseye jiridik. Nou gen Damas Pierre, ki se konseye teknik. Donk se komite a o gran konplè. Se komite sa ki alatèt OCN. Donk apre desè de manm fondatè OCN ki se Kervens Pierre. Donk nou menm nou pa rete endiferans, nou fè pwennprès sa a. Donk se pou nou kapab di ki pozisyon OCN ki genyen nan konjonkti a politik aktyèl la. Donk se sa k fè nou òganize konferans pou laprès sa a, pou nou ka pale, pou nou ka di ke OCN toujou la, e OCN pa kenbe, OCN toujou kenbe menm pozisyon nou te genyen an, e atravè revandikasyon e popilasyon Senmakwaz la, poukwa pa popilasyon e tout Ayiti a. Angajman pou nou pwofite okazyon sa a pou nou rann on omaj ankò bay feu Jean Pierre Kervens dit James. Jean Pierre Kervens, yon jèn gason si vibran kòm sa, donk Senmak pèdi l, men erezman gen yon zouti ki egziste ki toujou ap renove memwa mesye Jean Pierre Kervens. Jean Pierre Kervens, se pou repoze an pè e n ap pwofite salye zanmi, fanmi ak madam Altagrace Louis ki yo menm ap soufri de pasaj Jean Pierre Kervens, nou menm tou anndan OCN e ke nou montre jodi a ankò konbyen Kervens se enpòtan nan mitan nou. Li ale, men memwa misye, li rete. Dezòmè, OCN p ap kanpe, OCN ap monte pi wo, e omaj nan memwa Kervens Jean Pierre. Pozisyon OCN pa rapò avèk konjonkti politik ki genyen la a, se OCN deside li p ap janm fè bak, n ap reyitere angajman OCN atravè pozisyon ni, batay an favè enben pèp ayisyen an, enben batay enben di kote moun ki plis vilnerab yo, paske sa se youn nan angajman OCN genyen, enben li menm, enben pou l di ke jan peyi sa a prale a, enben sou okenn fòm pa gen okenn manm OCN enben k ap kwaze men yo, paske nou di ke peyi an nou pa ka al viv lòt kote, paske nou se Ayisyen, se Ayiti ki rezève pou nou viv. Kèlkeswa ta gen yon manm anndan OCN oubyen yon sitwayen ayisyen k al vizite yon peyi, li pa ka rete lotbò a paske se Ayiti ki fèt pou l viv. Nan sans sa a, nou menm anndan OCN, nou di ke, enben, Kervens, enben, ki se nimewo 1 ekip sa a jodi a ki tonbe, nou di ke si se yon moun, enben, ki elimine Kervens, enben, fòk moun sa a kòmanse niche pwent kreyon n pou l al tiye plizyè moun ankò anndan OCN. E sa k fè tout moun anndan OCN, enben, yo di ke yo p ap bese lèbra, yo tout ap pran angajman yo an men pou yo kontinye fè rèv Kervens te gen anndan tèt OCN nan, enben, pou l kontinye fè rèv sa a reyalize. Donk, ankò yon fwa, OCN di ke kèlkeswa kote mouvman an ye, enben, n ap kanpe pou nou revandike, enben, koz moun ki pi mal yo. Kèlkeswa sa k genyen, quand il s'agit de enterè Senmak, enben, li saji de enterè peyi Dayiti, enben, OSEN di li p ap fè bak, enben, n ap kontinye batay kont pouvwa peze souse sa a, kont rejim PHTK ki kidnape, enben, Palè Nasyonal pandan ke manda l fini depi 7 fevriye 2021. Nou di ke pouvwa defakto sa a, enben, nou p ap bese lè bra, n ap kontinye batay pou nou menm, enben, ki se manm OSEN yo, ki se pèp ayisyen, enben, pou nou ka gen yon vi ki erez anndan peyi sa a. Donk, m panse, ankò yon fwa, n ap remèsye laprès, enben, jodi a, enben, ki dakò fè deplasman, enben, nou pa t ap gen kòb pou nou peye yo pou sa, men jodi a yo konprann nesesite, enben, pou batay k ap mennen atravè peyi a, nouvèl Ayiti ke OSEN reve a, enben, li posib. E li p ap janm posib avèk dè sitwayen de lòt peyi ke sitwayen ayisyen. Mèsi laprès.